Kay ou e pou ou li ye, fèmen pòt la non. Pow! Mawozo a pa la, kay pou mwen la. Ay! Kay byen pase la. Shit! Ala mizè pou nèg k ap travay. Nèg ap travay, epi tou e blòdè k ap galope. E cheri, ou konnen m ap vin la menn. Ou pa t ka fè mawozo a ba w kèk ti kòb lè w ta prepare yon bagay pou mwen, ou pa kite ti ji la, bagay sa yo. Pa fè sa non. Ah, enben, ou konnen pa chalè non, ou di misye poko ap vin. Non, li poko ap vin. Se poko ap vin, moun pa renmen pwoblèm. Sa vle di pou te fè yon ti ji kite pou mwen la menn, yon bon ti ji grenadya, bagay sa yo menn, ti bon ti bagay kite pou mwen la menn. Ebyen, m pral fè l pou ou talè. Ah, enben, cheri. Kiyès sa? Wi, kiyès sa? M ap vin nan wi. Talè cheri. Talè cheri. Talè, yo di mwen yon nèg anndan la. Kot nèg la? Ki bò nèg sa ye la, cheri? Ki bò nèg sa ye la? Ki bò nèg sa ye la? Li yon an sèvyèt. Li yon an sèvyèt. Benyen m ta pral benyen, cheri. Ah, meni, meni, men, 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 tenis mwen te lage atè. Ah, cheri, pa fatige w. Sa se yon tenis mwen te jwenn nan pèpè, m achte l. Kòman tenis ou te jwenn nan pèpè a? Kòman tenis ou te jwenn nan pèpè a? Hein? Yo di mwen avèk yon nèg la, kounye a w vin di m e pa ou? Ebyen, cheri, kote nèg la? Chèche l kote li, m pa wè nèg la, men èske w jwenn nèg la? Kote nèg la, m pa wè l. Èske w jwenn li? Ok, ok. M konn sa m ap fè. Yon kamera m ap met la. Poukisa kamera sa? Ou pa fè m konfyans? La m vini m soti pou achte nouvo tenis. M pa menm konn kilè w te achte tenis sa. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Ou achte sèvyèt pou di w pa ta nèg. Pa vre? A desann kòlè cheri. Sa gen la. Kiyès moun ki rele w di bagay sa menm? Ok, m konprann. M konprann. Manzè e fwaye m li bezwen kraze. Li wè m ap twò byen pase a madanm mwen, li bezwen kraze fwaye m. M konprann. On moun ki rele m ki di m yo a on nèg la. Ebyen ou pa fè m konfyans kounya pou moun ap rele w di yon bagay pou fè pou kwè nan sa pa vre? M t ap touye ni ou ni nèg la. Se te vre. Se te vre. Wi ok. M ap vini. M ap vini. E wi, manman bèbèch, ban m di w yon bagay. Oh. Kounya la, si avan ou te fè m touye madanm mwen, a ki entansyon ou? Talè, kòman w ap pale avè m konsa? Hein? Ki entansyon ou? Kounya w di m oh on nèg antre lakay mwen avèk kisa sa sa sa, avèk madanm mwen, kounya la m ale, m pa menm wè nèg la. Bon e si w te fè m touye l? Gade figi mawozo a non, yap twonpe w kòmsi w pa. M di w m wè, m wè l antre avèk nèg la kounya. Talè, talè, ban m di w, m pa di w m pa bezwen w pou fanm. Kiyès m te bezwen w tou? Hein? Ou pa wè yap kale tèt ou, yo di konsa m wè l ap antre, nèg la ap antre anndan lakay ou ap vin di sa. Ou wè nèg la ap antre anndan lakay mwen, epi m antre anndan m pa wè nèg la. Bèch ankò, frekan. Mawozo, pa yap kale tèt ou. Kiyès ki mawozo a? E plas ou bezwen pran, ou wè m ap byen pase a madanm mwen, ou ta renmen konsa. Yap twonpe w, ou pa wè, wè jan tèt ou fin chòv, yap twonpe w. Pa janm fè m bagay konsa ankò, tande. Yap twonpe w, gade lè l, yap twonpe w. Plen bèch. Ou te kwè ou bezwen kraze relasyon mwen.